nan moman sa a, moman fèt sa a, e n ap jwenn yon ti jan pou nou pase yon bon Nwèl. Donk, m regrèt ke m pa t kab delivre nou sa n te mande m nan. Lè nou te soti, nou te vote m, nou ta gen atant. Men malerezman, malerezman, m pa t kab la, m pa t disponib, m pa t la. Delenkan Etazini, delenkan anbasad amerikèn ak delenkan ann Ayiti met tèt yo ansanm, yo kidnape yon senatè. Lè lalwa di sa pa gen dwa fèt. E se menm moun sa yo tout tan k ap pale nou de demokrasi, de respè lalwa. Bann ipokrit yo. Yo frape nou. Yo frape nou fò. Men nou tounen. Nou tounen pou n vin sèvi popilasyon. Tankou jan m te toujou di nou l tout kote m te pase. E m kwè l nan tout fon kè m. Ke batay pou chanje Ayiti a se yon batay ki difisil. Paske nèg k ap vòlè, k ap souse depi plis ke 200 zan, p ap sispann vòlè. Yo p ap sispann souse jiskaske nou kore yo, nou di yo kanpe la. Jiskaske nou kwense yo, nou netralize yo, nou di yo bay peyi a yon chans. E semèn sa a, m panse ke nou rive nan yon kote, kote pèp ayisyen an konprann sa k ap fèt la. E li vle chanjman. Mwen tande tout sa k ap di nan radyo. Mwen konnen ke sa difisil pou moun nan Nò, pou moun nan Grandans, pou moun nan Sid, tout kote. Chak fwa moun pral Pòtoprens ki kapital peyi a, se anpil priyè pou rive an vi, pou tounen lakay ou an vi. Paske delenkan avèk zam tout kote. Nèg ak zam chimè tout kote ap ransonnen moun, touye moun jan yo vle. Pou nou jwenn repons, nou kab jwenn repons. Pwoblèm nan pa osi difisil jan yo vle fè l parèt la. Nou kab rezoud li. Si n pa t kab rezoud li, m pa t ap di n nou kab rezoud li. Nou konnen m pa konn bay manti. Tout sa m di m ap fè, m fè l. Mwen di n pwoblèm sa a se yon pwoblèm nan mwens ke 90 jou nou ka rezoud. Si gen volonte politik. Depi w wè gen krim nan yon peyi, epi yo pa kab rezoud krim, Leta pa fè anyen pou rezoud krim, gon sèl rezon pou sa. Se paske se Leta a ki kriminèl la. Se paske kriminèl la se Leta li. Donk pèp ayisyen pa bay tèt nou manti. Nou gen, n ap viv sa n ap viv jodi a, paske nèg k ap dirije Leta yo se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, se delenkan yo ye. Paske lapolis nasyonal, lame Dayiti, avèk BSAP kab bay peyi a sekirite. Ann antann nou. Yo pa vle lame fè travay li. Yo pa ekipe lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis ann Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Jodi a pou chèf polis fòk se anbasad amerikèn ki mete w chèf polis. Pou minis jistis fòk se yo ki mete w. Pou premye minis fòk se yo. Kot Ariel Henry soti pou l premye minis? Sou ki baz li premye minis la a? Kiyès ki ba l pouvwa sa a? Ki kote pèp la te vote l pou l prezidan, pou l premye minis? Li gen tout pouvwa l paske anbasad bakòp li. Li gen tout pouvwa l paske anbasad sipòte l. Donk lè nou wè y ap fè pil delegasyon, caricom, UN, bagay rans, se menm yo menm nan. Yo p ap janm pote yon solisyon definitiv nan pwoblèm Ayiti a. Nou gen yon sèl pwoblèm nan peyi a, se koripsyon. Se koripsyon pou nou kraze. Se lamizè ki mete jenn gason sa yo deyò, jenn fanm sa yo deyò avèk zam nan men yo. Se paske Leta pa janm fè anyen pou yo. Se paske yo menm yo chita kote yo ye a nan zòn defavorize, yo wè ke chak fwa yon nèg minis, oubyen l direktè jeneral, oubyen l senatè, oubyen l depite, yon moman l vin milyonè. O, li mèt vòlè sa l vle, tout bagay anfòm. Donk jèn gason sa yo panse ke vòlè se yon bagay ki nòmal. Se pou nou batay, pou nou chanje estrikti Leta sa a. Pou nou fè Ayiti vin tounen yon lòt Ayiti. Mwen menm m pa nan plenyen, m pa nan voye monte. Mwen di nou nou kab fè l si pèp la vle l. E mwen menm sèl sa m mande pèp ayisyen an, se premye janvye ane sa a, pou yo voye yon mesaj klè bay ni entènasyonal la, ni vòlè k ap dirije Ayiti yo, ke nou fatige, ke nou p ap kontinye konsa ankò, ke n ap pran mezi pou nou chanje sa. Nou kab. Nou kab. E anpil polisye prè. Anpil militè ayisyen prè. Anpil ajan BSAP prè. E mwen menm mwen prè. Pou nou sove bagay sa, pou nou sispann bagay sa. E n ap fè l. Si se sa pèp la vle. Si se sa pèp la vle, n ap fè l. Li pa nòmal. Li pa nòmal pou nèg pran 3 pitit. 3 grenn pitit on nèg genyen. Li fin touye yo, l boule yo anndan yon machin. Papa a ret pou kont li. On papa ki fin desponde tout sa l genyen. Yo kraze yo. Epi tout moun kwaze bra yo, se nòmal. Chak fwa on moun ap pase, on polisye Maryani, yo koupe tèt li, yo jwe foutbòl ak tèt li, se nòmal. Tout moun kwaze bra yo. Okenn moun pa di anyen, y ap tann anbasad amerikèn di, y ap tann Ariel Henry di. Si pèp ayisyen vle chanje Ayiti ane sa a, n ap chanje Ayiti yon jan ke pitit pitit nou ap sonje sa k te fèt nan ane 2024 la. Pa okipe yo. Pa okipe yo k ap bay presyon ke wi, y ap tire. Tout tan se atanta, y ap kraze. Pa gen okenn zam ki pi pwisan ke volonte yon pèp. Nou menm pèp ayisyen si nou vle, nou kab chanje sa. Pa kite moun vin ban nou presyon. Si n pa t kab, m pa t ap di nou kab. Nou kab! Mwen mande nou premye janvye sa a, kèlkeswa kote n ye nan peyi a, pou nou voye yon egzanp, pou nou voye yon sinyal, pou n di nou vle pou sa stope, nou vle pou sa chanje, e pou sòlda lalibète yo yo menm, pou yo fè travay yo, pou yo rezoud pwoblèm sa yo. Gen anpil moun ki disponib, gen anpil moun ki prè, e jan m di w la, Polis nasyonal la pre pou l fè travay li. Lame Dayiti pre pou l fè travay li. BSAP pre pou l fè travay li. Anpil sitwayen konsyan pre pou yo fè travay yo. Donk, se sou nou, se sou kont nou tout bagay ye. Se nan men pèp ayisyen an. Kisa nou vle? Nou vle fè yon peyi oubyen nou bezwen kwaze bra n ap plenyen tout tan? Nou pap chanje Ayiti si pa gen sakrifis ki fèt. Batay pou n chanje estrikti leta sa a, batay pou n chanje peyi sa a, li gen 2 isi posib. Oubyen vagabon pase sou zantray nou, oubyen n pase sou zantray yo. Se sa m di, e m kanpe dèyè sa m di a. E m prè pou m pase sou pa yo a. Si nou vle. Si nou vle. Donk, zanmi yo, nan epòk Nwèl la, mwen espere ke tout moun pran ti plezi yo. E ke premye janvye nou kanpe rèd. Epi nou di men sa nou vle, men ki Ayiti nou vle. Mwen di premye janvye m ap Gonayiv. Mwen di 2 janvye m ap Okap Ayisyen e m ap Wanament. M tande wi y ap tiye w, y ap eklate avyon, y ap bagay. Bon ke yo fè l. Bon mwen m ap monte avyon an m pral Okap. M pral Gonayiv pou m al mande jèn yo, menm jan avè nou, jenn gason, jenn fanm, granmoun yo, èske nou pre? Èske nou vle batay pou peyi nou? Èske nou vle chanje sa? Nou kab si nou vle. E n ap jwenn sekirite pou nou fè l. Gen moun ki vle fè l avè nou, gen moun ki anvi fè l avè nou. Wi, kounye a la y ap kouri, wi, Guy Philippe e kandida. Èske l ka prezidan, èske l pa ka prezidan? Èske m di moun mwen nan eleksyon? Èske m di moun m kandida? Dayè si m vle kandida, m ap kandida. Pa gen moun ki ap ban m gade. E m ap pase. M ap bat yo tout. Pa okipe yo. Se ranse y ap ranse. Moun pa ka fè m pa kandida si m vle kandida. Men epòk sa n ap viv la, se pa nan eleksyon mwen wè chanjman Ayiti a. Se revolisyon. Se sa k pou sove Ayiti, se yon revolisyon. Pou nou pran Leta, nou mete l tèt anba, nou souke l, epi pou nou jwenn Ayiti ke n bezwen. Se sèl konsa n ap jwenn peyi a. Lè vagabon an, lè yo sispann vòlè, lè sa k tonbe nan peyi a pou ede pòv yo, pou yo jwenn li, lè malere nan Matisan, nan Site Solèy, gen yon kòb ki tonbe, pou yo fè lopital, pou yo fè lekòl, pou pitit yo al lekòl, pou yo jwenn li, pou yo kab pa al pran zam. Nou kab tiye Izo, nou kab tiye 400 Mawozo, nou kab tiye Vitelòm, y ap ranplase yo ankò si menm sistèm nan ret la, si mizè a ret menm jan l ye a. Si n ap arete, si n ap netralize delenkan ki nan lari ak zam nan, men fò n mare vagabon ak kravat yo ki dèyè biwo yo. Fò n mare yo. Mwen menm se pou yo m vini, m vin mare yo. Si pèp la vle. Si pèp la vle, se pou n mare yo. Se pou n mare yo, pou yo vin reponn pou tout sa yo fè peyi a. Donk pèp ayisyen, m konte sou nou. Jenn gason, jenn fanm, m konte sou nou. Pa fè bak, pa fè lach. Peyi a bezwen nou. Listwa bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Zansèt yo bezwen nou. An nou kanpe. Apati de premye janvye sa a, an nou di yo, pa gen okenn anbasad ki kab di nou kisa pou n fè ak peyi nou. Peyi a pa gen mèt. Nou pa restavèk okenn blan. Dayè, anpil sakrifis fèt pou nou gen Ayiti. Yo ka fè vagabondaj yo vle. Yo ka kidnape senatè. Yo ka imilye senatè. Yo ka anvi touye senatè. Men volonte pèp la, yo pa ka touye l. Se li pou n kenbe pou n avanse. E si n kenbe l, nou avanse, n ap rive. E n ap genyen. Donk pou tout moun k ap kouri rimè, m tande youn ki ansyen kolonèl ki di wi, fòk Guy al dousman. M pa pral dousman. M pa pral okenn dousman pou m ap gade pèp mwen k ap mouri chak jou. M pa pral okenn dousman pou m ap gade kòman vagabon ap kraze yon peyi. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka al travay, yon nèg pa ka al pran plezi w. Ki peyi sa a? Kòman n ap viv? Strès ap touye nou tout. Chak pou n monte yon kamyon pou n al Pòtoprens, strès prèske touye nou. Alò se vi sa a, se pou sa Desalin bay tèt li, se pou sa zansèt nou yo te sakrifye tèt yo. Mwen, mwen di nou, depi nou vle, chanjman ka fèt. E m te di nou, l ap fèt si nou vle. E se poutèt sa jodi a mwen di nou, se premye janvye a pou nou voye sinyal la. Premye janvye 2024 la pou nou voye yon sinyal klè. Lè pèp la pran lari, an kantite, an gran nonb, tout kote, nenpòt seksyon kominal, tout komin, pran lari, kèlkeswa kote w ye a. Epi di w bouke, ou vle sa chanje. Montre ke w pre, epi mande sitwayen angaje yo, polis nasyonal, fò l fè djòb li. Djòb li se sekirize pèp la. Djòb li se pa pran lòd ilegal yon nèg ki kanpe anlè a. Règ lapolis la di, okenn polisye pa dwe obeyi a yon lòd ki manifèsteman ilegal. Donk si y ap tiye pèp ou, yo pa ka ba w lòd pou w pa entèveni. Fò w fè entèvansyon, fò w ede pèp ou. Lame Dayiti gen responsabilite, gen 1500 nèg leta ap peye chak jou. 1500 nèg n ap bay kòb, y ap manje, y ap byen mennen. Epi moun Kafoufèy chak jou devan biwo yo mande èd, jeneral swadizan k ap pran pòz kriye nan radyo, kriye nan televizyon, yo kanpe la y ap gad pèp la k ap mouri. E yo gen ase nèg, yo gen ase zam pou yo kwape bagay yo. Sa k fè yo pè? Yo pa vle pou anbasad la fache, yo pa vle pou premye minis fache, epi pèp la mèt mouri li menm. Pèp la pou kont li. Donk pèp ayisyen gen sitwayen, gen sitwayèn ki prè pou fè sakrifis iltim nan, si l nesesè, pou nou jwenn yon bon Ayiti. M vin envite nou, m vin mande nou, ajenou, m ap mete m ajenou pou m di nou, leve kanpe, pa aksepte, di nou bouke, premye janvye, tout kote gen nan peyi a, di nou bouke, nou vle chanjman, e n ap jwenn moun ki pou reponn pou nou, n ap jwenn moun ki pou sekirize nou, n ap jwenn moun ki pou fè nou mache pran vagabon nan peyi a. Se sèl jan n ap sove Ayiti. Tan pou n ap kwaze bra, èy bagay wi, se nèg de byen m ye, legliz, te gen pi gwo revolisyonè dan le mond ke Jezikri? Se premye pi gwo revolisyonè ki genyen wi. Donk sa nèg yo ap fè ak legliz Jezikri a la? Lè bagay la te mal pou li, pou pèp li, se nan tanp nan l te rive epi l sakaje l, epi l mete lòd wi. Wa David pa t kanpe l touye Golyat avèk yon pakèt lòt nèg? E poukisa jodi a ou vle pou nou kwaze bra n, kite peyi pa n nan ap kraze? Donk pèp ayisyen, kèlkeswa fwa ou, kèlkeswa nan sa w kwè, peyi a bezwen w, zansèt yo bezwen w, Ayiti bezwen w, fanmi w bezwen w. Donk si nou prè, gen anpil nèg ki kab di nou, m kab pale nan non yo jodi a mwen menm, pou m di gen anpil nèg ak fanm ki prè. Men se nou ki pou bay sinyal la. Se nou ki pou devan. Paske si se pa nou k devan, tout moun pral di se zafè pèsonèl moun ap regle. Tout moun pral di a nèg sa yo se foli. M pa t kab delivre. Chanje Ayiti a se yon batay ki difisil. Paske nèg k ap vòlè, k ap souse depi plis ke 200 zan, p ap sispann vòlè. Yo p ap sispann souse jiskaske nou kore yo, nou di yo kanpe la. Jiskaske nou kwense yo, nou netralize yo, nou di yo bay peyi a yon chans. E semèn sa a, m panse ke nou rive nan yon kote, kote pèp ayisyen an konprann sa k ap fèt la. E li vle chanjman. Mwen tande tout sa k ap di nan radyo. Mwen konnen ke sa difisil pou moun nan Nò, pou moun nan Grandans, pou moun nan Sid, tout kote. Chak fwa yon moun pral Pòtoprens ki kapital peyi a, se anpil priyè pou rive an vi, pou tounen lakay ou an vi. Paske delenkan avèk zam tout kote. Nèg ak zam chimè tout kote ap ransonnen moun, touye moun jan yo vle. Pou nou jwenn repons, nou kab jwenn repons. Pwoblèm nan pa osi difisil jan ou vle fè l parèt la. Nou kab rezoud li. Si n pa t kab rezoud li, m pa t ap di n nou kab rezoud li. Nou konnen m pa konn bay manti. Tout sa m di m ap fè, m fè l. Mwen di n pwoblèm sa a se yon pwoblèm nan mwens ke 90 jou nou ka rezoud. Si gen volonte politik. Depi w wè gen krim nan yon peyi, epi yo pa kab rezoud krim, Leta pa fè anyen pou rezoud krim, gon sèl rezon pou sa. Se paske se Leta a ki kriminèl la. Se paske kriminèl la se Leta li. Donk pèp ayisyen pa bay tèt nou manti. Nou gen, n ap viv sa n ap viv jodi a, paske nèg k ap dirije Leta yo se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, se delenkan yo ye. Paske lapolis nasyonal, lame Dayiti, avèk BSAP k ap bay peyi a sekirite. Ann antann nou. Yo pa vle lame fè travay li. Yo pa ekipe lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis ann Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Jodi a pou chèf polis fòk se anbasad amerikèn ki mete w chèf polis. Pou minis jistis fòk se yo ki mete w. Pou premye minis fòk se yo. Kot Ariel Henry soti pou l premye minis? Sou ki baz li premye minis la a? Kiyès ki ba l pouvwa sa a? Ki kote pèp la te vote l pou l prezidan, pou l premye minis? Li gen tout pouvwa l paske anbasad bakòp li. Li gen tout pouvwa l paske anbasad sipòte l. Donk lè nou wè y ap fè pil delegasyon, caricom, UN, bagay rans, se menm yo menm nan. Yo p ap janm pote yon solisyon definitiv nan pwoblèm Ayiti a. Nou gen yon sèl pwoblèm nan peyi a, se koripsyon. Se koripsyon pou nou kraze. Se lamizè ki mete jenn gason sa yo deyò, jenn fanm sa yo deyò avèk zam nan men yo. Se paske Leta pa janm fè anyen pou yo. Se paske yo menm yo chita kote yo ye a nan zòn defavorize. Yo wè ke chak fwa yon nèg minis, oubyen l direktè jeneral, oubyen l senatè, oubyen l depite, yon moman l vin milyonè. O, li mèt vòlè sa l vle, tout bagay anfòm. Donk jèn gason sa yo panse ke vòlè se yon bagay ki nòmal. Se pou nou batay, pou nou chanje estrikti Leta sa a. Pou nou fè Ayiti vin tounen yon lòt Ayiti. Mwen menm m pa nan plenyen, m pa nan voye monte. Mwen di nou nou kab fè l si pèp la vle l. E mwen menm sèl sa m mande pèp ayisyen an, se premye janvye ane sa a, pou yo voye yon mesaj klè bay ni entènasyonal la, ni vòlè k ap dirije Ayiti yo. Ke nou fatige, ke nou p ap kontinye konsa ankò, ke n ap pran mezi pou nou chanje sa. E nou kab. Nou kab, e anpil polisye prè, anpil militè ayisyen prè, anpil ajan BSAP prè, e mwen menm mwen prè pou nou sove bagay sa yo, pou nou sispann bagay sa yo, e n ap fè l. Si se sa pèp la vle. Si se sa pèp la vle, n ap fè l. Li pa nòmal. Li pa nòmal pou nèg pran 3 pitit. 3 grenn pitit on nèg genyen. Li fin touye yo, l boule yo anndan yon machin. Papa a ret pou kont li. On papa ki fin desponde tout sa l genyen. Yo kraze yo. Epi tout moun kwaze bra yo, se nòmal. Chak fwa yon moun ap pase, yon polisye Maryani, yo koupe tèt li, yo jwe foutbòl ak tèt li, se nòmal. Tout moun kwaze bra yo. Okenn moun pa di anyen, y ap tann anbasad amerikèn di, y ap tann Ariel Henry di. Si pèp ayisyen vle chanje Ayiti ane sa a, n ap chanje Ayiti yon jan ke pitit pitit nou ap sonje sa k te fèt nan ane 2024 la. Pa okipe yo. Pa okipe yo k ap bay presyon ke wi, y ap tire. Tout tan se atanta, y ap kraze. Pa gen okenn zam ki pi pwisan ke volonte yon pèp. Nou menm pèp ayisyen si nou vle, nou kab chanje sa. Pa kite moun vin ban nou presyon. Si n pa t kab, pa t ap di nou kab. Nou kab! Mwen mande nou premye janvye sa a, kèlkeswa kote n ye nan peyi a, pou nou voye yon egzanp, pou nou voye yon sinyal, pou n di nou vle pou sa stope, nou vle pou sa chanje, e pou sòlda lalibète yo, yo menm, pou yo fè travay yo, pou yo rezoud pwoblèm sa yo. Gen anpil moun ki disponib, gen anpil moun ki prè, e jan m di w la, Polis nasyonal la pre pou l fè travay li. Lame Dayiti pre pou l fè travay li. BSAP pre pou l fè travay li. Anpil sitwayen konsyan pre pou yo fè travay yo. Donk, se sou nou, se sou kont nou tout bagay ye. Se nan men pèp ayisyen an. Kisa nou vle? Nou vle fè yon peyi oubyen nou bezwen kwaze bra n ap plenyen tout tan? Nou pap chanje Ayiti si pa gen sakrifis ki fèt. Batay pou n chanje estrikti Leta sa a, batay pou n chanje peyi sa a, li gen 2 isi posib. Oubyen vagabon pase sou zantray nou, oubyen n pase sou zantray yo. Se sa m di, e m kanpe dèyè sa m di a. E m prè pou m pase sou pa yo a. Si nou vle. Si nou vle. Donk, zanmi yo, nan epòk Nwèl la, mwen espere ke tout moun pran ti plezi yo. E ke premye janvye nou kanpe rèd. Epi nou di men sa nou vle, men ki Ayiti nou vle. Mwen di premye janvye, m ap Gonayiv. Mwen di 2 janvye, m ap Okap Ayisyen e m ap Wanament. M tande wi y ap tiye w, y ap eklate avyon, y ap bagay. Bon ke yo fè l. Bon mwen m ap monte avyon an, m pral Okap. M pral Gonayiv pou m al mande jèn yo, menm jan avè nou, jenn gason, jenn fanm, granmoun yo, Èske nou pre? Èske nou vle batay pou peyi nou? Èske nou vle chanje sa? Nou kab si nou vle. E n ap jwenn sekirite pou nou fè l. Gen moun ki vle fè l avè nou, gen moun ki anvi fè l avè nou. Wi, kounye a la y ap kouri, wi, Guy Philippe e kandida. Èske l ka prezidan? Èske l pa ka prezidan? Èske m di moun mwen an eleksyon? Èske m di moun m kandida? Dayè si m vle kandida, m ap kandida. Pa gen moun ki ap ban m kanè. E m ap pase. M ap bat yo tout. Pa okipe yo. Se ranse y ap ranse. Moun pa ka fè m pa kandida si m vle kandida. Men epòk sa n ap viv la, se pa nan eleksyon mwen wè chanjman Ayiti a. Se revolisyon. Se sa k pou sove Ayiti, se yon revolisyon. Pou nou pran Leta, nou mete l tèt anba, nou souke l, epi pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen. Se sèl konsa n ap jwenn peyi a. Lè vagabon an, lè yo sispann vòlè, lè sa k tonbe nan peyi a pou ede pòv yo, pou yo jwenn li, lè malere nan Matisan, nan Site Solèy, gon kòb ki tonbe, pou yo fè lopital, pou yo fè lekòl, pou pitit yo al lekòl, pou yo jwenn li, pou yo kab pa al pran zam. Nou kab tiye Izo, nou kab tiye 400 Mawozo, nou kab tiye Vitelòm, y ap ranplase yo ankò si menm sistèm nan ret la, si mizè a ret menm jan li a. Si n ap arete, si n ap netralize delenkan ki nan lari ak zam nan, men fò n mare vagabon ak kravat yo ki dèyè biwo yo. Fò n mare yo. Mwen menm se pou yo m vini, m vin mare yo. Si pèp la vle. Si pèp la vle, se pou n mare yo. Se pou n mare yo, pou yo vin reponn pou tout sa yo fè peyi a. Donk pèp ayisyen, m konte sou nou. Jenn gason, jenn fanm, m konte sou nou. Pa fè bak, pa fè lach. Peyi a bezwen nou. Listwa bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Zansèt yo bezwen nou. An nou kanpe. Apati de premye janvye sa a, an nou di yo, pa gen okenn anbasad ki kab di nou kisa pou n fè ak peyi nou. Peyi a pa gen mèt. Nou pa restavèk okenn blan. Dayè anpil sakrifis fèt pou nou gen Ayiti. Yo ka fè vagabondaj yo vle. Yo ka kidnape senatè. Yo ka imilye senatè. Yo ka anvi touye senatè. Men volonte pèp la yo pa ka touye l. Se li pou n kenbe pou n avanse. E si n kenbe l nou avanse, n ap rive. E n ap genyen. Donk pou tout moun k ap kouri rimè, m tande youn ki ansyen kolonèl ki di wi, fòk Guy al dousman. M pa pral dousman. M pa pral okenn dousman pou m ap gade pèp mwen k ap mouri chak jou. M pa pral okenn dousman pou m ap gade kòman vagabon ap kraze, kraze yon peyi. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka al travay, yon nèg pa ka al pran plezi w. Ki peyi sa a? Kòman n ap viv? Strès ap touye nou tout. Chak pou n monte yon kamyon pou n al Pòtoprens, strès prèske touye nou. Alò se vi sa a, se pou sa Desalin bay tèt li, se pou sa zansèt nou yo te sakrifye tèt nou, tèt yo. Mwen, mwen di nou, depi nou vle, chanjman ka fèt. E m ban nou, e m te di nou, l ap fèt si nou vle. E se poutèt sa jodi a mwen di nou, se premye janvye a pou nou voye sinyal la. Premye janvye 2024 la pou nou voye yon sinyal klè. Lè pèp la pran lari, an kantite, an gran nonb, tout kote, nenpòt seksyon kominal, tout komin, pran lari, kèlkeswa kote w ye a. Epi di w bouke, ou vle sa chanje. Montre ke w pre, epi mande sitwayen angaje yo, polis nasyonal, fò l fè djòb li. Djòb li se sekirize pèp la. Djòb li se pa pran lòd ilegal yon nèg ki kanpe anlè a. Règ lapolis la di, okenn polisye pa dwe obeyi a yon lòd ki manifèsteman ilegal. Donk si y ap tiye pèp ou, yo pa ka ba w lòd pou w pa entèveni. Fò w fè entèvansyon, fò w ede pèp ou. Lame Dayiti gen responsabilite, gen 1500 nèg leta ap peye chak jou. 1500 nèg n ap bay kòb, y ap manje, y ap byen mennen. Epi moun Kafoufèy chak jou devan biwo yo mande èd, jeneral swadizan k ap pran pòz kriye nan radyo, kriye nan televizyon, yo kanpe la y ap gad pèp la k ap mouri. E yo gen ase nèg, yo gen ase zam pou yo kwape bagay yo. Sa k fè yo pè? Yo pa vle pou anbasad la fache, yo pa vle pou premye minis fache, epi pèp la mèt mouri li menm. Pèp la pou kont li. Donk pèp ayisyen gen sitwayen, gen sitwayèn ki prè pou fè sakrifis iltim nan, si l nesesè, pou nou jwenn yon bon Ayiti. M vin envite nou, m vin mande nou, ajenou, m ap mete m ajenou pou m di nou, leve kanpe, pa aksepte, di nou bouke, premye janvye, tout kote gen nan peyi a, di nou bouke, nou vle chanjman, e n ap jwenn moun ki pou reponn pou nou, n ap jwenn moun ki pou sekirize nou, n ap jwenn moun ki pou fè nou mache pran vagabon nan peyi a. Se sèl jan n ap sove Ayiti. Tan pou n ap kwaze bra, e bagay wi, se nèg de byen m ye, legliz, te gen pi gwo revolisyonè dan lemonn ke Jezikri? Se premye pi gwo revolisyonè ki genyen wi. Donk sa nèg yo ap fè ak legliz Jezikri a la? Lè bagay la te mal pou li, pou pèp li, se nan tanp nan l te rive epi l sakaje l, epi l mete lòd wi. Wa David pa t kanpe l touye Golyat avèk yon pakèt lòt nèg? E poukisa jodi a yo vle pou nou kwaze bra n, kite peyi pa n nan ap kraze? Donk pèp ayisyen, kèlkeswa fwa ou, kèlkeswa nan sa w kwè, Peyi a bezwen w, zansèt yo bezwen w, Ayiti bezwen w, fanmi w bezwen w. Donk si nou prè, gen anpil nèg ki kab di nou, m kab pale nan non yo jodi a mwen menm, pou m di gen anpil nèg ak fanm ki prè. Men se nou ki pou bay sinyal la. Se nou ki pou devan. Paske si se pa nou k devan, tout moun pral di se zafè pèsonèl moun ap regle. Tout moun pral di a nèg sa yo se foli pouvwa yo genyen. Non. Mwen mande nou pou nou ede gason k renmen Ayiti, fanm ki renmen Ayiti, fè yon revolisyon. Mwen sonje nou te fè yon bagay ki te rele Bwa Kale. Yo te tire sou nou. Yo te fè n kouri. Mwen sonje gon pastè ki rele pastè Marco, ki pa t kab ankò. Li te pran yon pakèt moun l al eseye. E l te gen rezon. Yo manke touye l. E yo soti pou yo te avili l nan tout radyo. Jodi a mwen menm mwen mande nou, èske nou prè? Premye janvye, bay sinyal la. Ann fè sa n gen pou n fè a. Men se pèp la k pou bay li. Se pèp la k pou bay sinyal la, k pou di polis nasyonal la fè travay ou, nou dèyè w. Lame Dayiti fè travay ou, nou dèyè w. BSAP fè travay ou, nou dèyè w, nou kore w. E tout sitwayen ki vle ede, fè travay nou, nan non zansèt yo, nan non Ayiti. Listwa mande nou sa, pèp la mande nou sa. Donk mezanmi, mèsi anpil, m p ap kab ret anpil. Nasyonal la fè travay ou, nou dèyè w. Lame Dayiti fè travay ou, nou dèyè w. BSAP fè travay ou, nou dèyè w, nou kore w. E tout sitwayen ki vle ede, fè travay nou, nan non zansèt yo, nan non Ayiti. Listwa mande nou sa, pèp la mande nou sa. Donk mezanmi, mèsi anpil, m p ap kab ret anpil. Fò m ale, nou konnen gen yon ti bal la yo envite m. Fò m ale, donk n ap wè. E m swete pa twò lontan pou nou fè yon ti pale, pou nou vin di men kisa, men kijan mouvman an kòmanse. Paske m si ke premye janvye, moun ki vle chanjman yo, y ap kanpe e voye sinyal la. M ap Gonayiv, m ap Okap, m ap Wanament. Kote pèp mwen bezwen m, m ap la pou m vin pale avè yo, pou m di yo, yo kab fè chanjman an. Chanjman an se nan nou l ye. Lè w rive lakay ou, gade pitit ou. Gade manman w, gade papa w, gade eta yo, gade nan ki mizè y ap kwoupi, e poze tèt ou kesyon. Jodi a nou gen yon chans pou nou chanje sa. Èske n ap chanje l? Oubyen èske nou vle ret la epi aprè plenyen? Ay moun p ap vin chanje peyi pou nou. Pa gen yon peyi ki sot nan mizè l gras a èd entènasyonal. Blan pa janm vin ede okenn peyi sot nan sa l ye. Se toujou sitwayen peyi a ki met tèt yo ansanm. Dyaspora ayisyen, nou ap tann ou, nou bezwen w. Fòk ou vin an Ayiti, fòk ou vin envesti, fòk ou vin ede nou pou nou soti nan twou ke nou ye a la a. Se nou menm Ayisyen, sa k an Ayiti e sa k nan dyaspora a pou nou met tèt nou ansanm pou nou sove Ayiti. Donk, jenn gason, jenn fanm, granmoun, tout moun, m pote yon mesaj lespwa pou nou, pou nou jodi a la a. Mwen di nou Ayiti p ap peri. Se pa tankou nèg k ap di l nan bouch non. M kwè l nan fon kè m. Ayiti pa ka peri. Twòp sakrifis fèt pou nou ta kraze eritaj sa a. Donk nou konte sou ou jodi a la. Sòlda libète yo konte sou nou. Kèlkeswa kote n ye nan peyi a, ke nou Mabyal, ke nou Lamyèl, ke nou Mòl Sen Nikola, kèlkeswa kote n ye, pran lari premye janvye. A 10 zè di maten, pran lari. Di nou bouke. Mande lapolis la fè devwa l. Mande lame a fè devwa l. Mande BSAP fè devwa l. E mande sitwayen konsekan yo fè devwa yo. E m ban n garanti, y ap fè devwa yo. Mèsi. Peyi a e la, peyi Dayiti. Paske lè m pral Pòtoprens, lè m rive Pòtoprens, lè m nan wout pou m rantre Pòtoprens, m toujou santi m trakase. Lè m ap rantre, m santi m strese, m pa santi m byen. E sou gouvènman Jovenel la, ki gen Ariel Henry anndan l, m gen 2 ti frè ki mouri. Yo tire yo pa bal. Jan peyi a ye la. E kesyon pa m, nan eta peyi a ye la, senatè, m ta renmen konnen, e selon ou menm, ki pi gwo pwojè w gen pou ensekirite sa l ye la, ki genyen anndan peyi a la, kòman w ka ede peyi a sòti nan ensekirite sa l ye la jounen jodi a la, paske m wè se yon ensekirite ki egzajere, ki ekstrèmeman egzajere. M ta renmen pi gwo pwoblèm peyi a se ensekirite li la aktyèlman. Pwoblèm nan se pwoblèm Matisan li ye. E vin jwenn avèk Maryani ki vin bay yon lòt pwoblèm ankò, ki bloke apeprè nenpòt 4 depatman. N ap pale de Sid, Grandans, Nip e Jakmèl. M panse li bloke tout. E kòman w ka ede peyi a sòti nan ensekirite sa l ye jounen jodi a, senatè? Paske pa la. E lòt kesyon ankò ki gen de volè l ye, m ta renmen konnen tou, èske se pou prezidan de la repiblik ou prale, oubyen se pou senatè ou prale? Paske, e pou mwen menm, m ta renmen se peyi a pa gen espwa ankò. Pou mwen menm, m wè de moun ki ka sòti peyi a nan sa l ye la. Se ou menm, Madan Muscadin, se senatè Guy Philippe, ansyen senatè, avèk Nicolas Duvalier pou mwen menm mwen ka soti peyi a, paske se yon ras ki ka soti peyi a nan sa l ye la. Alò, de kesyon sa yo, m ta renmen w reponn yo pou mwen, silvouplè. Mèsi. M ap di nou ke pwoblèm sekirite a ka rezoud, jan m te di l. Gen plan. Men fòk gen volonte politik pou fè l. Pa bliye ke polis nasyonal la gen sa k rele CSPN nan, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la. Se minis enteryè, minis jistis, premye minis, se nèg sa yo k ap pran desizyon sekirite peyi a. Ki sekirite ou pral gen lè moun ki pou pran desizyon sekirite peyi a, se yo k ap alimante e fè nèg fè ensekirite pou yo kab ret sou pouvwa? Paske yo pa gen okenn bagay ki pou ta fè yo ret sou pouvwa, se mete ensekirite. Pou yo di eleksyon pa kab fèt, pou yo rete pou 1 an, 2 zan, 3 zan. Nèg sa yo pa eli, yo prèske fè yon manda plis ke Jovenel. Donk nèg yo pa gen okenn enterè pou gen sekirite. E nèg yo se yo menm ki pou ta ban n sekirite k ap alimante e ede ensekirite. Paske mwen di l, mwen kanpe dèyè sa m di a paske mwen di l, depi w wè yon gouvèneman pa vle fè anyen pou konbat ensekirite, se paske nèg k ap fè ensekirite yo se anndan gouvènman an yo ye. Se sa l ye, l pa gen manti ladan l. Gen plan, men nou pa ka bay li. Se sa k fè m di, se pèp ayisyen an ki pou chanje bagay yo. Fòk gen volonte politik, fòk yo chanje moun ki la pou bay nan sekirite peyi yo. Se pèp la sèlman ki ka fè chanjman an. Pa gen yon moun ki gen lejitimite, pa gen anyen ki legal k ap fèt la. Nou gen yon gouvènman se blan k kenbe l la. Pa gen okenn pèp ki vote l e pèp la pa renmen l. Li la paske blan an vle l. Tout sa w wè l ap fè la se blan k fè l ap fè l. Si moun ap mouri se blan k responsab. Si w wè y ap tiye polisye nan tout lari, se blan k responsab. Si w wè Ayisyen pa kab manje, se blan k responsab paske se yo k ap ankouraje e ede e pwoteje nèg sa yo ki nan tèt pouvwa an Ayiti. Donk sèl jan pou nou kab kanpe anfas moun sa yo, se si pèp la li menm, ki se li menm ki gen plis fòs, ki se li menm, se nan li ke lejitimite a rezide, se yo sèlman ki kab fè diferans lan. Se yo k kab mande, se yo k kab egzije. E ankò yon fwa gen moun k ap reponn wi. Pou kesyon èske m kandida pou prezidan oubyen pou lòt bagay, lè a poko rive. Moman an se pou yon revolisyon li ye. Se pou nou chanje sistèm Leta a. Se pou nou fè bagay yo chanje. Se pou nou kraze kesyon koripsyon an nan peyi a. Se pou nou mete lòt baz pou Ayiti repran souverènte l. Pou sekirite n pa sou kont anbasad ankò. Li pa nòmal pou se anbasad k ap bay lòd nan yon polis nasyonal. Fòk bagay sa yo sispann. Li pa nòmal pou anbasad di w lame pa ka fè travay li, pandansetan n ap peye 1500 nèg, nou pa vle yo fè travay yo, epi nou pral Kenya pou n di tanpri souple vin ede n. Ki Kenya wi? 300 nèg ke yo sot met deyò nan yon peyi paske yo pa bon, paske yo te nan gang. Se yo wi k ap vin ann Ayiti. Kisa y ap vin fè ann Ayiti? Nou pa bezwen yo. Polis nasyonal la ka fè travay li. Lame Dayiti ka fè travay li. BSAP ka fè travay li. Si nou menm popilasyon nou ba yo manda. Si anbasad ka bay nèg sa yo manda, pèp la ka bay moun serye manda tou. Se sa k fè n mande pèp la pou yo bay manda, pou yo soti premye janvye, pou yo di yo bouke a 10 è di maten, tout kote nan peyi a di yo bouke e yo vle chanjman. Pou sitwayen serye ka pot chanjman nan non pèp la. Ke malgre jan sitiyasyon an. Mezanmi, se petèt premye fwa komisè Muscadin fache konsa. Nou konn tande fache, komisè a fache. Donk m regrèt ke m pa t kab delivre nou sa n te mande m nan. Lè nou te soti nou te vote m, nou ta gen atant. Men malerezman, malerezman m pa t kab la, m pa t disponib, m pa t la. Delenkan Etazini, delenkan anbasad amerikèn ak delenkan an Ayiti met tèt yo ansanm, yo kidnape yon senatè. Lè lalwa di sa pa gen dwa fèt. E se menm moun sa yo tout tan k ap pale nou de demokrasi, de respè lalwa. Bann ipokrit yo. Yo frape nou. Yo frape nou fò. Men nou tounen. Nou tounen pou n vin sèvi popilasyon. Tankou jan m te toujou di nou l tout kote m te pase. E m kwè l nan tout fon kè m. Ke batay pou chanje Ayiti a se yon batay ki difisil. Paske nèg k ap vòlè, k ap souse depi plis ke 200 zan, p ap sispann vòlè. Yo p ap sispann souse jiskaske nou kore yo, nou di yo kanpe la. Jiskaske nou kwense yo, nou netralize yo, nou di yo bay peyi a yon chans. E semèn sa a, m panse ke nou rive nan yon kote, kote pèp ayisyen an konprann sa k ap fèt la. E li vle chanjman. Mwen tande tout sa k ap di nan radyo. Mwen konnen ke sa difisil pou moun nan Nò, pou moun nan Grandans, pou moun nan Sid, tout kote. Chak fwa moun pral Pòtoprens ki kapital peyi a, se anpil priyè pou rive an vi, pou tounen lakay ou an vi. Paske delenkan avèk zam tout kote. Nèg ak zam chimè tout kote ap ransonnen moun, touye moun jan yo vle. Pou nou jwenn repons, nou kab jwenn repons. Pwoblèm nan pa osi difisil jan ou vle fè l parèt la. Nou kab rezoud li. Si n pa t kab rezoud li, m pa t ap di n nou kab rezoud li. Nou konnen m pa konn bay manti. Tout sa m di m ap fè, m fè l. Mwen di n pwoblèm sa a se yon pwoblèm nan mwens ke 90 jou nou ka rezoud. Si gen volonte politik. Depi w wè gen krim nan yon peyi, epi yo pa kab rezoud krim, Leta pa fè anyen pou rezoud krim, gon sèl rezon pou sa. Se paske se Leta a ki kriminèl la. Se paske kriminèl la se Leta li. Donk pèp ayisyen pa bay tèt nou manti. Nou gen, n ap viv sa n ap viv jodi a, paske nèg k ap dirije Leta yo se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, se delenkan yo ye. Paske lapolis nasyonal, lame Dayiti avèk BSAP kab bay peyi a sekirite. Ann antann nou, yo pa vle lame fè travay li. Yo pa ekipe lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis ann Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Jodi a pou chèf polis fòk se anbasad amerikèn ki mete w chèf polis. Pou minis jistis fòk se yo ki mete w. Pou premye minis fòk se yo. Kot Ariel Henry soti pou l premye minis? Sou ki baz li premye minis la a? Kiyès ki ba l pouvwa sa a? Ki kote pèp la te vote l pou l prezidan, pou l premye minis? Li gen tout pouvwa l paske anbasad bakòp li. Li gen tout pouvwa l paske anbasad sipòte l. Donk lè nou wè y ap fè pil delegasyon, caricom, UN, bagay rans, se menm yo menm nan. Yo p ap janm pote yon solisyon definitiv nan pwoblèm Ayiti a. Nou gen yon sèl pwoblèm nan peyi a, se koripsyon. Se koripsyon pou nou kraze. Se lamizè ki mete jenn gason sa yo deyò, jenn fanm sa yo deyò avèk zam nan men yo. Se paske Leta pa janm fè anyen pou yo. Se paske yo menm yo chita kote yo ye a nan zòn defavorize, yo wè ke chak fwa yon nèg minis, oubyen l direktè jeneral, oubyen l senatè, oubyen l depite, yon moman l vin milyonè. O, li mèt vòlè sa l vle, tout bagay anfòm. Donk jèn gason sa yo panse ke vòlè se yon bagay ki nòmal. Se pou nou batay, pou nou chanje estrikti Leta sa a. Pou nou fè Ayiti vin tounen yon lòt Ayiti. Mwen menm m pa nan plenyen, m pa nan voye monte. Mwen di nou nou kab fè l si pèp la vle l. E mwen menm sèl sa m mande pèp ayisyen an, se premye janvye ane sa a, pou yo voye yon mesaj klè bay ni entènasyonal la, ni vòlè k ap dirije Ayiti yo. Ke nou fatige, ke nou p ap kontinye konsa ankò, ke n ap pran mezi pou nou chanje sa. Nou kab. Nou kab. E anpil polisye prè, anpil militè ayisyen prè, anpil ajan BSAP prè, e mwen menm mwen prè pou nou sove bagay sa yo, pou nou sispann bagay sa yo, e n ap fè l. Si se sa pèp la vle. Si se sa pèp la vle, n ap fè l. Li pa nòmal. Li pa nòmal pou nèg pran 3 pitit. 3 grenn pitit on nèg genyen. Li fin touye yo, l boule yo anndan on machin. Papa a ret pou kont li. On papa ki fin desponde tout sa l genyen. Yo kraze yo. Epi tout moun kwaze bra yo, se nòmal. Chak fwa on moun ap pase, on polisye Maryani, yo koupe tèt li, yo jwe foutbòl ak tèt li, se nòmal. Tout moun kwaze bra yo. Okenn moun pa di anyen, y ap tann anbasad amerikèn di, y ap tann Ariel Henry di. Si pèp ayisyen vle chanje Ayiti ane sa a, n ap chanje Ayiti yon jan ke pitit pitit nou ap sonje sa k te fèt nan ane 2024 la. Pa okipe yo. Pa okipe yo k ap bay presyon ke wi, y ap tire. Tout tan se atanta, y ap kraze. Pa gen okenn zam ki pi pwisan ke volonte yon pèp. Nou menm pèp ayisyen si nou vle, nou kab chanje sa. Pa kite moun vin ban nou presyon. Si n pa t kab, m pa t ap di nou kab. Nou kab! Mwen mande nou premye janvye sa a, kèlkeswa kote n ye nan peyi a, pou n voye yon egzanp, pou n voye yon sinyal, pou n di nou vle pou sa stope, nou vle pou sa chanje, e pou sòlda lalibète yo yo menm, pou yo fè travay yo, pou yo rezoud pwoblèm sa yo. Gen anpil moun ki disponib, gen anpil moun ki prè, e jan m di w la, Polis nasyonal la pre pou l fè travay li. Lame Dayiti pre pou l fè travay li. BSAP pre pou l fè travay li. Anpil sitwayen konsyan pre pou yo fè travay yo. Donk, se sou nou, se sou kont nou tout bagay ye. Se nan men pèp ayisyen an. Kisa nou vle? Nou vle fè yon peyi oubyen nou bezwen kwaze bra n ap plenyen tout tan? Nou pap chanje Ayiti si pa gen sakrifis ki fèt. Batay pou n chanje estrikti leta sa, batay pou n chanje peyi sa, li gen 2 isi posib, oubyen vagabon pase sou zantray nou, oubyen n pase sou zantray yo. Se sa m di, e m kanpe dèyè sa m di a. E m prè pou m pase sou pa yo a. Si nou vle. Si nou vle. Donk, zanmi yo, nan epòk Nwèl la, mwen espere ke tout moun pran ti plezi yo. E ke premye janvye nou kanpe rèd. Epi nou di men sa nou vle, men ki Ayiti nou vle. Mwen di premye janvye m ap Gonayiv. Mwen di 2 janvye m ap Okap Ayisyen e m ap Wanament. M tande wi y ap tiye w, y ap eklate avyon, y ap bagay. Bon ke yo fè l. Bon mwen m ap monte avyon an m pral Okap. M pral Gonayiv pou m al mande jèn yo, menm jan avè nou, jenn gason, jenn fanm, granmoun yo, èske nou pre? Èske nou vle batay pou peyi nou? Èske nou vle chanje sa? Nou kab si nou vle. E n ap jwenn sekirite pou nou fè l. Gen moun ki vle fè l avè nou, gen moun ki anvi fè l avè nou. Wi, kounye a la y ap kouri, wi, Guy Philippe e kandida. Èske l ka prezidan, èske l pa ka prezidan? Èske m di moun mwen nan eleksyon? Èske m di moun m kandida? Dayè si m vle kandida, m ap kandida. Pa gen moun ki ap ban m galen. E m ap pase. M ap bat yo tout. Pa okipe yo. Tout se ranse y ap ranse. Moun pa ka fè m pa kandida si m vle kandida. Men epòk sa n ap viv la, se pa nan eleksyon mwen wè chanjman Ayiti a. Se revolisyon. Se sa k pou sove Ayiti, se yon revolisyon. Pou nou pran Leta, nou mete l tèt anba, nou souke l, epi pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen. Se sèl konsa n ap jwenn peyi a. Lè vagabon an, lè yo sispann vòlè, lè sa k tonbe nan peyi a pou ede pòv yo, pou yo jwenn li, lè malere nan Matisan, nan Site Solèy, gen yon kòb ki tonbe, pou yo fè lopital, pou yo fè lekòl, pou pitit yo al lekòl, pou yo jwenn li, pou yo kab pa al pran zam. Nou kab tiye Izo, nou kab tiye 400 mawozo, nou kab tiye Vitelòm, y ap ranplase yo ankò si menm sistèm nan ret la, si mizè a ret menm jan l ye a. Si n ap arete, si n ap netralize delenkan ki nan lari ak zam nan, men fò n mare vagabon ak kravat yo ki dèyè biwo yo. Fò n mare yo. Mwen menm se pou yo m vini, m vin mare yo. Si pèp la vle. Si pèp la vle, se pou n mare yo. Se pou n mare yo, pou yo vin reponn pou tout sa yo fè peyi a. Donk pèp ayisyen, m konte sou nou. Jenn gason, jenn fanm, m konte sou nou. Pa fè bak, pa fè lach. Peyi a bezwen nou. Listwa bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Zansèt yo bezwen nou. An nou kanpe. Apati de premye janvye sa a, an nou di yo, pa gen okenn anbasad ki kab di nou kisa pou n fè ak peyi nou. Peyi a pa gen mèt. Nou pa restavèk okenn blan. Dayè anpil sakrifis fèt pou nou gen Ayiti. Yo ka fè vagabondaj yo vle. Yo ka kidnape senatè. Yo ka imilye senatè. Yo ka anvi touye senatè. Men volonte pèp la yo pa ka touye l. Se li pou n kenbe pou n avanse. E si n kenbe l nou avanse, n ap rive. E n ap genyen. Donk pou tout moun k ap kouri rimè, m tande youn ki ansyen kolonèl ki di wi, fòk Guy al dousman. M pa pral dousman. M pa pral okenn dousman pou m ap gade pèp mwen k ap mouri chak jou. M pa pral okenn dousman pou m ap gade kòman vagabon ap kraze, kraze yon peyi. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka al travay, yon nèg pa ka al pran plezi w. Ki peyi sa a? Kòman n ap viv? Strès ap touye nou tout. Chak pou n monte yon kamyon pou n al Pòtoprens, strès prèske touye nou. Alò se vi sa a, se pou sa Desalin bay tèt li, se pou sa zansèt nou yo te sakrifye tèt nou, tèt yo. Mwen, mwen di nou, depi nou vle, chanjman ka fèt. E m ban nou, e m te di nou, l ap fèt si nou vle. E se poutèt sa jodi a mwen di nou, se premye janvye a pou nou voye sinyal la. Premye janvye 2024 la pou nou voye yon sinyal klè. Lè pèp la pran lari, an kantite, an gran nonb, tout kote, nenpòt ti seksyon kominal, tout komin, pran lari, kèlkeswa kote w ye a. Epi di w bouke, ou vle sa chanje. Montre ke w pre, epi mande sitwayen angaje yo, polis nasyonal, fò l fè djòb li. Djòb li se sekirize pèp la. Djòb li se pa pran lòd ilegal on nèg ki kanpe anlè a. Règ lapolis la di, okenn polisye pa dwe obeyi a on lòd ki manifèsteman ilegal. Donk si y ap tiye pèp ou, yo pa ka ba w lòd pou w pa entèveni. Fò w fè entèvansyon, fò w ede pèp ou. Lame Dayiti gen responsabilite, gen 1500 nèg leta ap peye chak jou. 1500 nèg n ap bay kòb, y ap manje, y ap byen mennen. Epi moun Kafoufèy chak jou devan biwo yo mande èd, jeneral swadizan k ap pran pòz kriye nan radyo, kriye nan televizyon, yo kanpe la y ap gad pèp la k ap mouri. E yo gen ase nèg, yo gen ase zam pou yo kwape bagay yo. Sa k fè yo pè? Yo pa vle pou anbasad la fache, yo pa vle pou premye minis fache, epi pèp la mèt mouri li menm. Pèp la pou kont li. Donk pèp ayisyen gen sitwayen, gen sitwayèn ki prè pou fè sakrifis iltim nan, si l nesesè, pou nou jwenn yon bon Ayiti. M vin envite nou, m vin mande nou, ajenou, m ap mete m ajenou pou m di nou, leve kanpe! Pa aksepte! Di nou bouke! Premye janvye, tout kote gen nan peyi a, di nou bouke e nou vle chanjman. E n ap jwenn moun ki pou reponn pou nou. N ap jwenn moun ki pou sekirize nou. N ap jwenn moun ki pou fè nou mache pran vagabon nan peyi a. Se sèl jan n ap sove Ayiti. Tan pou n ap kwaze bra, e bagay wi, se nèg de byen m ye, legliz. Te gen pi gwo revolisyonè dan lemonn ke Jezikri? Se premye pi gwo revolisyonè ki genyen wi. Donk sa nèg yo ap fè ak legliz Jezikri a la? Lè bagay la te mal pou li, pou pèp li, se nan tanp lan l te rive epi l sakaje l, epi l mete lòd wi. Wa David pa t kanpe l touye Golyat avèk yon pakèt lòt nèg? E poukisa jodi a ou vle pou nou kwaze bra n, kite peyi pa n nan ap kraze? Donk pèp ayisyen, kèlkeswa fwa ou, kèlkeswa nan sa w kwè, peyi a bezwen w, zansèt yo bezwen w, Ayiti bezwen w, fanmi w bezwen w. Donk si nou prè, gen anpil nèg ki kab di nou, m kab pale nan non yo jodi a mwen menm, pou m di gen anpil nèg ak fanm ki prè. Men se nou ki pou bay sinyal la. Se nou ki pou devan. Paske si se pa nou k devan, tout moun pral di se zafè pèsonèl moun ap regle. Tout moun pral di a nèg sa yo se foli pouvwa yo genyen. Non. Mwen mande nou pou nou ede gason k renmen Ayiti, fanm ki renmen Ayiti, fè yon revolisyon. Mwen sonje nou te fè yon bagay ki te rele Bwa Kale. Yo te tire sou nou. Yo te fè n kouri. Mwen sonje gon pastè ki rele pastè Marco, ki pa t kab ankò. Li Depi w wè gen krim nan yon peyi, epi yo pa kab rezoud krim, Leta pa fè anyen pou rezoud krim, gon sèl rezon pou sa. Se paske se Leta a ki kriminèl la. Se paske kriminèl la se Leta a li. Donk pèp ayisyen pa bay tèt nou manti. Nou gen, n ap viv sa n ap viv jodi a, paske nèg k ap dirije Leta yo se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, se delenkan yo ye. Paske lapolis nasyonal, lame dayiti avèk bsap kab bay peyi a sekirite. Ann antann nou, yo pa vle lame fè travay li. Yo pa ekipe lapolis la. Yo pa, epoutan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis ann Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Jodi a pou chèf polis fòk se anbasad amerikèn ki mete w chèf polis. Pou minis jistis fòk se yo ki mete w. Pou premye minis fòk se yo. Kot Ariel Henry soti pou l premye minis? Sou ki baz li premye minis la a? Kiyès ki ba l pouvwa sa a? Ki kote pèp la te vote l pou l prezidan, pou l premye minis? Li gen tout pouvwa l paske anbasad bakòp li. Li gen tout pouvwa l paske anbasad sipòte l. Donk lè nou wè y ap fè pil delegasyon, caricom, UN, bagay rans, se menm yo menm nan. Yo p ap janm pote yon solisyon definitiv nan pwoblèm Ayiti a. Nou gen yon sèl pwoblèm nan peyi a, se koripsyon. Se koripsyon pou nou kraze. Se lamizè ki mete jenn gason sa yo deyò, jenn fanm sa yo deyò avèk zam nan men yo. Se paske Leta pa janm fè anyen pou yo. Se paske yo menm yo chita kote yo ye a nan zòn defavorize, yo wè ke chak fwa yon nèg minis, oubyen l direktè jeneral, oubyen l senatè, oubyen l depite, yon moman l vin milyonè. O, li mèt vòlè sa l vle, tout bagay anfòm. Donk jèn gason sa yo panse ke vòlè se yon bagay ki nòmal. Se pou nou batay, pou nou chanje estrikti Leta sa a. Pou nou fè Ayiti vin tounen yon lòt Ayiti. Mwen menm m pa nan plenyen, m pa nan voye monte. Mwen di nou nou kab fè l si pèp la vle l. E mwen menm sèl sa m mande pèp ayisyen an, se premye janvye ane sa a, pou yo voye yon mesaj klè bay ni entènasyonal la, ni vòlè k ap dirije Ayiti yo, ke nou fatige, ke nou p ap kontinye konsa ankò, ke n ap pran mezi pou nou chanje sa. Nou kab. Nou kab. E anpil polisye prè, anpil militè ayisyen prè, anpil ajan bsap prè, e mwen menm mwen prè pou nou sove bagay sa yo, pou nou sispann bagay sa yo, e n ap fè l. Si se sa pèp la vle. Si se sa pèp la vle, n ap fè l. Li pa nòmal. Li pa nòmal pou nèg pran 3 pitit. 3 grenn pitit on nèg genyen. Li fin touye yo, l boule yo anndan on machin. Papa a ret pou kont li. On papa ki fin desponde tout sa l genyen. Yo kraze yo. Epi tout moun kwaze bra yo, se nòmal. Chak fwa on moun ap pase, on polisye Maryani, yo koupe tèt li, yo jwe foutbòl ak tèt li, se nòmal. Tout moun kwaze bra yo. Okenn moun pa di anyen, y ap tann anbasad amerikèn di, y ap tann Ariel Henry di. Si pèp ayisyen vle chanje Ayiti ane sa a, n ap chanje Ayiti yon jan ke pitit pitit nou ap sonje sa k te fèt nan ane 2024 la. Pa okipe yo. Pa okipe yo k ap bay presyon ke wi, y ap tire. Tout tan se atanta, y ap kraze. Pa gen okenn zam ki pi pwisan ke volonte yon pèp. Nou menm pèp ayisyen si nou vle, nou kab chanje sa. Pa kite moun vin ban nou presyon. Si n pa t kab, m pa t ap di nou kab. Nou kab! Mwen mande nou premye janvye sa a, kèlkeswa kote n ye nan peyi a, pou nou voye yon egzanp, pou n voye yon sinyal, pou n di nou vle pou sa stope, nou vle pou sa chanje, e pou sòlda lalibète yo yo menm, pou yo fè travay yo, pou yo rezoud pwoblèm sa yo. Gen anpil moun ki disponib, gen anpil moun ki prè, e jan m di w la, Polis nasyonal la pre pou l fè travay li. Lame Dayiti pre pou l fè travay li. BSAP pre pou l fè travay li. Anpil sitwayen konsyan pre pou yo fè travay yo. Donk, se sou nou, se sou kont nou tout bagay ye. Se nan men pèp ayisyen an. Kisa nou vle? Nou vle fè yon peyi oubyen nou bezwen kwaze bra n ap plenyen tout tan? Nou pap chanje Ayiti si pa gen sakrifis ki fèt. Batay pou n chanje estrikti leta sa, batay pou n chanje peyi sa, li gen 2 isi posib, oubyen vagabon pase sou zantray nou, oubyen n pase sou zantray yo. Se sa m di, e m kanpe dèyè sa m di a. E m prè pou m pase sou pa yo a. Si nou vle. Si nou vle. Donk, zanmi yo, nan epòk Nwèl la, mwen espere ke tout moun pran ti plezi yo. E ke premye janvye nou kanpe rèd. Epi nou di men sa nou vle, men ki Ayiti nou vle. Mwen di premye janvye m ap Gonayiv. Mwen di 2 janvye m ap Okap Ayisyen e m ap Wanament. M tande wi y ap tiye w, y ap eklate avyon, y ap bagay. Bon ke yo fè l, bon mwen m ap monte avyon an m pral Okap. M pral Gonayiv pou m al mande jèn yo, menm jan avè nou, jenn gason, jenn fanm, granmoun yo, èske nou pre? Èske nou vle batay pou peyi nou? Èske nou vle chanje sa? Nou kab si nou vle. E n ap jwenn sekirite pou nou fè l. Gen moun ki vle fè l avè nou, gen moun ki anvi fè l avè nou. Wi, kounye a la y ap kouri, wi, Guy Philippe e kandida. Èske l ka prezidan, èske l pa ka prezidan? Èske m di moun mwen nan eleksyon? Èske m di moun m kandida? Dayè si m vle kandida, m ap kandida. Pa gen moun ki ap ban m kanè. E m ap pase. M ap bat yo tout. Pa okipe yo. Se ranse y ap ranse. Moun pa ka fè m pa kandida si m vle kandida. Men epòk sa n ap viv la, se pa nan eleksyon mwen wè chanjman Ayiti a. Se revolisyon. Se sa k pou sove Ayiti, se yon revolisyon. Pou nou pran Leta, nou mete l tèt anba, nou souke l, epi pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen. Se sèl konsa n ap jwenn peyi a. Lè vagabon an, lè yo sispann vòlè, lè sa k tonbe nan peyi a pou ede pòv yo, pou yo jwenn li, lè malere nan Matisan, nan Site Solèy, gen yon kòb ki tonbe, pou yo fè lopital, pou yo fè lekòl, pou pitit yo al lekòl, pou yo jwenn li, pou yo kab pa al pran zam. Nou kab tiye Izo, nou kab tiye 400 Mawozo, nou kab tiye Vitelòm, y ap ranplase yo ankò si menm sistèm nan ret la, si mizè a ret menm jan li a. Si n ap arete, si n ap netralize delenkan ki nan lari ak zam nan, men fò n mare vagabon ak kravat yo ki dèyè biwo yo. Fò n mare yo. Mwen menm se pou yo m vini, m vin mare yo. Si pèp la vle. Si pèp la vle se pou n mare yo. Se pou n mare yo, pou yo vin reponn pou tout sa yo fè peyi a. Donk pèp ayisyen, m konte sou nou. Jenn gason, jenn fanm, m konte sou nou. Pa fè bak, pa fè lach. Peyi a bezwen nou. Listwa bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Zansèt yo bezwen nou. An nou kanpe. Apati de premye janvye sa a, an nou di yo, pa gen okenn anbasad ki kab di nou kisa pou n fè ak peyi nou. Peyi a pa gen mèt. Nou pa restavèk okenn blan. Dayè anpil sakrifis fèt pou nou gen Ayiti. Yo ka fè vagabondaj yo vle. Yo ka kidnape senatè. Yo ka imilye senatè. Yo ka anvi touye senatè. Men volonte pèp la yo pa ka touye l. Se li pou n kenbe pou n avanse. E si n kenbe l nou avanse, n ap rive. E n ap genyen. Donk pou tout moun k ap kouri rimè, m tande youn ki ansyen kolonèl ki di wi, fòk Guy al dousman. M pa pral dousman. M pa pral okenn dousman pou m ap gade pèp mwen k ap mouri chak jou. M pa pral okenn dousman pou m ap gade kòman vagabon ap kraze, kraze yon peyi. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka al travay, yon nèg pa ka al pran plezi w. Ki peyi sa a? Kòman n ap viv? Strès ap touye nou tout. Chak pou n monte yon kamyon pou n al Pòtoprens, strès prèske touye nou. Alò se vi sa a, se pou sa Desalin bay tèt li, se pou sa zansèt nou yo te sakrifye tèt nou, tèt yo. Mwen, mwen di nou, depi nou vle, chanjman ka fèt. E m ban nou, e m te di nou, l ap fèt si nou vle. E se poutèt sa jodi a mwen di nou, se premye janvye a pou nou voye sinyal la. Premye janvye 2024 la pou nou voye yon sinyal klè. Lè pèp la pran lari, an kantite, an gran nonb, tout kote, nenpòt ti seksyon kominal, tout komin, pran lari, kèlkeswa kote w ye a. Epi di w bouke, ou vle sa chanje. Montre ke w pre, epi mande sitwayen angaje yo, polis nasyonal, fò l fè djòb li. Djòb li se sekirize pèp la. Djòb li se pa pran lòd ilegal on nèg ki kanpe anlè a. Règ lapolis la di, okenn polisye pa dwe obeyi a on lòd ki manifèsteman ilegal. Donk si y ap tiye pèp ou, yo pa ka ba w lòd pou w pa entèveni. Fò w fè entèvansyon, fò w ede pèp ou. Lame Dayiti gen responsabilite, gen 1500 nèg leta ap peye chak jou. 1500 nèg n ap bay kòb, y ap manje, y ap byen mennen. Epi moun Kafoufèy chak jou devan biwo yo mande èd, jeneral swadizan k ap pran pòz kriye nan radyo, kriye nan televizyon, yo kanpe la y ap gad pèp la k ap mouri. E yo gen ase nèg, yo gen ase zam pou yo kwape bagay yo. Sa k fè yo pè? Yo pa vle pou anbasad la fache, yo pa vle pou premye minis fache, epi pèp la mèt mouri li menm. Pèp la pou kont li. Donk pèp ayisyen gen sitwayen, gen sitwayèn ki prè pou fè sakrifis iltim nan, si l nesesè, pou nou jwenn yon bon Ayiti. M vin envite nou, m vin mande nou ajenou, m ap mete m ajenou pou m di nou, leve kanpe! Pa aksepte! Di nou bouke! Premye janvye, tout kote gen nan peyi a, di nou bouke e nou vle chanjman. E n ap jwenn moun ki pou reponn pou nou. N ap jwenn moun ki pou sekirize nou. N ap jwenn moun ki pou fè nou mache pran vagabon nan peyi a. Se sèl jan n ap sove Ayiti. Tan pou n ap kwaze bra, e bagay wi, se nèg de byen m ye, legliz. Te gen pi gwo revolisyonè dan lemonn ke Jezikri? Se premye pi gwo revolisyonè ki genyen wi. Donk sa nèg yo ap fè ak legliz Jezikri a la? Lè bagay la te mal pou li, pou pèp li, se nan tanp lan l te rive epi l sakaje l, epi l mete lòd wi. Wa David pa t kanpe l touye Golyat avèk yon pakèt lòt nèg? E poukisa jodi a yo vle pou nou kwaze bra n, kite peyi pa n nan ap kraze? Donk pèp ayisyen, kèlkeswa fwa ou, kèlkeswa nan sa w kwè, peyi a bezwen w, zansèt yo bezwen w, Ayiti bezwen w, fanmi w bezwen w. Donk si nou prè, gen anpil nèg ki kap di nou, m kap pale nan non yo jodi a mwen menm, pou m di gen anpil nèg ak fanm ki prè. Men se nou ki pou bay sinyal la. Se nou ki pou devan. Paske si se pa nou k devan, tout moun pral di se zafè pèsonèl moun ap regle. Tout moun pral di a nèg sa yo se foli pouvwa yo genyen. Non. Mwen mande nou pou nou ede gason k renmen Ayiti, fanm ki renmen Ayiti, fè yon revolisyon. Mwen sonje nou te fè yon bagay ki te rele Bwa Kale. Yo te tire sou nou. Yo te fè n kouri. Mwen sonje gon pastè ki rele pastè Marco, ki pa t kab ankò. Li te pran yon pakèt moun l al eseye. E l te gen rezon. Yo manke touye l. E yo soti pou yo te avili l nan tout radyo. Jodi a mwen menm mwen mande nou, èske nou prè? Premye janvye, bay sinyal la. Ann fè sa n gen pou n fè a. Men se pèp la k pou bay li. Se pèp la k pou bay sinyal la, k pou di polis nasyonal la fè travay ou, nou dèyè w. Lame Dayiti fè travay ou, nou dèyè w. Bsap fè travay ou, nou dèyè w, nou kore w. E tout sitwayen ki vle ede, fè travay nou, nan non zansèt yo, nan non Ayiti. Listwa mande nou sa, pèp la mande nou sa. Donk mezanmi, mèsi anpil, m pap ka ret anpil, fò m ale, nou konnen gen yon ti bal la yo envite m, fò m ale, donk n ap wè, e m swete pa twò lontan pou nou fè yon ti pale. Noël, m espere ke malgre jan sitiyasyon an difisil, e nan moman sa a, moman fèt sa a, e n ap jwenn yon ti jan pou nou pase yon bon Nwèl. Donk m regrèt ke m pa t kab delivre nou sa n te mande m nan. Lè nou te soti nou te vote m, nou ta gen atant. Men malerezman, malerezman m pa t kab la, m pa t disponib, m pa t la. Delenkan Etazini, delenkan anbasad amerikèn ak delenkan an Ayiti met tèt yo ansanm, yo kidnape yon senatè. Lè lalwa di sa pa gen dwa fèt.